Se vandredi 31 jiyè 2020, se pratikman dènye soti nou pou semèn nan, dènye soti nou pou mwa jiyè a tout. Deja, nou swete nou pase yon bon mwa dout. E mwen se Jacquelin Belizaire, kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a. Aktyalite an Ayiti, dosye kowonaviris la, dènye bilten ministè sante piblik ak popilasyon nimewo 117 la endike gen 31 nouvo ka, sa ki mete total ka konfime yo a 7412, pami yo 161 moun mouri e gen 4467 moun ki geri. Tanpèt twopikal Isaias pran fòs pou l tounen yon siklòn pandan li frape Repiblik Dominikèn ak Pòtoriko. Se pwen sa yo avèk lòt ankò nou pral devlope pou ou nan yon ti moman. Rete branche, ou sou Lavwadlamerik, n ap emèt depi Bèlzil, nan Eta Maryland. Mwen se Jacques Belizaire. Medam, mesye, bonswa. Mèsi dèske w chwazi Lavwadlamerik yon lòt fwa ankò pou enfòme w. Aktyalite ap mennen nou dabò nan peyi Dayiti, pi presizeman nan Pòtoprens, avèk korespondan nou Masiado Vilmé ki pral fè pou nou yon mizajou sou evolisyon pandemi kowonaviris la avèk lòt pwen k ap domine aktyalite a. Masiado Vilmé. Otorite sanitè yo konte 7412 enfekte anndan peyi a ak 161 moun ki mouri tou anba kovid 19 la. Nonb sila yo ogmante aprè ministè sante piblik ak popilasyon fin fè konnen yo dekouvri 34 nouvo kontamine ak 2 moun ankò maladi an touye nan dat 29 jiyè pase a. Toutfwa, gen 4467 lòt ki trete tou anba nouvo kowonaviris la. Dosye ki opoze konpayi elektrisite Sogéner ak Leta ayisyen ap pran yon lòt dimansyon apre jij depè Gary Cooper ki te gen bò kote li plizyè ajan inite depatmantal mentyen dòd, udmo, te al egzekite jounen jedi 29 jiyè a lòd jij k ap enstwi dosye a Mathieu Chanlatte bay pou sezi byen moun ki enkilpe nan kad litij sila. Epi responsab Bank Repiblik peyi a, brh, deside repòte pou premye oktòb k ap vini la, sikilè 114 tirè 1 23 jen 2020 an, ki egzije mezon transfè yo peye an goud. Nou dwe raple w, dokiman sila te dwe antre an vigè 3 out k ap vini la. Epi pou fini, n ap di w kolektif pastè Kodsik kapital la prevwa manifeste dimanch 2 out k ap vini la kont sa yo rele imoralite k ap renye anndan peyi a. Mwen se Masiado Vilmé depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik. Nan lòt nouvèl, nan moman tanpèt twopikal ki tounen kounye a siklòn Isaias ap lage dlo sou peyi Dayiti, genyen direksyon sèvis maritim ak navigasyon Semana ki rankontre ak laprès pou kèlke konsiy. Nou gen sou plas nan Pòtoprens korespondan nou Renan Toussaint. Malgre tanpèt Isaias deja kite kòt nò Repiblik Dominikèn, li pran direksyon Nassau, Bahamas, men sa pa vle di pou otan ke otorite anndan peyi Dayiti leve eta dalèt la. Direktè jeneral sèvis maritim ak navigasyon an Semana, Eric Prévost, fè konnen ke nan yon konferans pou laprès vandredi 31 jiyè 2020 an, ebyen eta dalèt la toujou kenbe ki konsène kapitèn bato k ap fè transpò maritim yo. N ap toujou gen lapli e lanmè a tou ap ajite, ap gen anpil boulvèsman nan lanmè a. Se sa k fè Semana, Service Maritime de Navigation d'Haïti, toujou kenbe alèt e entèdiksyon de kabotaj la nan tout peyi a. Sou tout teritwa peyi a, okenn bato kabotaj, okenn kannòt, okenn vwalye, okenn bato de pèch pa dwe pran lanmè a. E nou pran mezi sa a, se pou nou kapab swiv evolisyon e lanmè a, vag yo, èske yo plis mouvmante ou non, e pou n gade tou sa meteyo di, meteyo marin nan ba nou kòm enfòmasyon. Yon lòt kote, direktè jeneral sèvis maritim ak navigasyon an, Eric Prévost, fè konnen ebyen li te efektye yon vizit nan rejyon nòdwès peyi Dayiti pou kapab limen fa yo, yon desizyon k ap pèmèt ke bato fè trafik, bato entènasyonal fè trafik nòmalman nan peyi Dayiti. Èd a navigasyon yo, yo enpòtan, sinyalizasyon maritim la enpòtan pou ke bato yo, sitou ni bato de kabotaj nasyonal yo, ni gwo bato a navir k ap fè komès antre eksteryè e antre an Ayiti, ebyen, li te enpòtan pou nou fè sinyalizasyon yo, paske bato yo se de bato ki vrèman ekstrèmeman chè, nou pa kapab pran le luxe, e yo pa t ap vini Ayiti tou, si yo t ap remake ke Ayiti, sinyalizasyon maritim nou yo a zewo, èd a navigasyon nou yo a zewo. Se an se sans, e sou enstriksyon prezidan peyi a, e ki trè sansib nan kesyon sa a, li trè sansib pou ke sektè maritim nan repran yon lòt anvòl. Jan n sot swiv la, se 2 direktè jeneral Semana a, Doktè Eric Prévost. Mwen se Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mezanmi mèt kò veye kò, atansyon pa kapon, n ap swiv tout konsiy ke otorite yo mete devan nou, ke se pa rapò ak siklòn, ke se pa rapò ak pandemi kowonaviris la, paske nou pa gen 2 kò, se yon sèl kò nou genyen, ann swiv sa otorite yo egzije nou. Sou Lavwadlamerik n ap emèt depi Beltsville nan eta Maryland. Kounye a, nou pral nan Flashback nou ki se yon randevou tradisyonèl chak vandredi ke nou genyen avèk Renan Toussaint kote l wè avèk nou kèk nan pwen ki te domine aktyalite a pandan semèn nan. Renan Toussaint. Vandredi 31 jiyè 2020 an, louvri ak pandemi kowonaviris lan k ap ogmante chak jou anndan peyi Dayiti, menm si to kontaminasyon an kòmanse bese nan depatman Lwès peyi an daprè dènye bilten otorite sanitè yo. Pandansetan, minis touris lan, madam Myriam Jean, nan tèt kole ak prezidant Asosyasyon Touristik Dayiti an, Raïna Forbin, siyen yon pwotokòl sanitè pou fasilite repriz aktivite touristik yo ki te fèmen akoz pandemi kovid 19 la. Principaux objectifs de ce protocole sont maîtriser la propagation du virus dans les établissements touristiques, veiller à la protection des clients ainsi que le personnel des établissements touristiques. L'association touristique prévoit, dès la réouverture, la mise en place d'un centre d'appel exclusif pour le secteur. Otorite ayisyèn yo mande popilasyon nan 10 depatman jewografik peyi Dayiti, sitou moun ki abite nan zòn malè pandye yo, kontinye rete veyatif malgre tanpèt Isaias deja kite kòt nò peyi Dominikani pou dirije l Nassau, Bahamas. Direktè jeneral pwoteksyon sivil la, doktè Jerry Chandler deja aktive Sant Nasyonal Operasyon Dirjans la pou fè fas ak sezon siklonik la. Doktè Chandler, tou dabò, te vizite rejyon nò peyi Dayiti, presizeman Fò Libète, nan kad mizanplas pou pwoteje popilasyon an anba katastwòf natirèl. Vini, jisteman, nan kad aktivasyon KOUD la, pou mwen vini, pou m temwanye nou de sipò mwen, pou nou, pou m di nou mèsi, e pou mwen ankouraje nou kontinye, jisteman, sou lanse sa ke nou angaje ladan l. Pou make 105èm anivèsè okipasyon amerikèn ann Ayiti, 28 jiyè 2020 an, plizyè dizèn moun te manifeste nan lari Pòtoprens pou denonse enjerans etranjè anndan peyi Dayiti. Jiska prezan, nou ap peye konsekans negatif debakman meriken sila a. Piske jiska prezan, se meriken ki ap bay dikte a de dirijan restavèk ke nou gen la tankou Jovenel. Anviwon yon ventèn viktim masak 22 avril 1994 la nan Raboto te plante pikèt yo devan lokal pakè tribinal sivil premyè enstans Gonayiv la pou mande jistis epi mande òganizasyon yon lòt pwosè kont Emmanuel Constant, di Toto Constant, ansyen lidè FRAPP la ki enplike nan masak sa a. Prezans nou la a, se pou n di lemonn antye, nasyonal, ke pwosè Raboto a ki te fèt la, se pa yon pwosè ki te fèt paske gen de moun ki t ap fè nyezri. Dirijan SPNH 17 yo menase pou reprann beton an si otorite nan pi wo nivo leta a refize asime responsabilite yo pa rapò ak diferan pwoblèm polisye ayisyen yo ap konfwonte sou plan sosyo ekonomik. N ap lanse yon mesaj ak tout polisye nan 4 kwen peyi an pou nou di yo nan jou k ap vini la, jan ke enspektè a sot di l nan pati ke l t ap li an. Donk, nou pral chanje fizi nou depol. Kote ke si se lari a ke otorite yo ou ankò wo kòmandman an vle nou refoule, n ap refoule l. Pèspektiv pou semèn pwochèn, otorite konpetant yo ap fè preparatif an tèm de prevansyon atravè 10 depatman jewografik peyi Dayiti pou fè fas ak sezon siklonik lan ki reprezante gwo danje pou peyi Dayiti ki trè vilnerab. Otorite ayisyèn yo ap kontinye tou kanpany sansiblizasyon kont kowonaviris lan anndan peyi Dayiti. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Kowonaviris Ozetazini e aletranje, dabò Ozetazini, Doktè Anthony Fauci, ki se gwo epidemyolojis ameriken an, li menm avèk 2 lòt manm komite espesyal La Mezon Blanch sou kowonaviris la, enben yo devan yon komite nan Kongrè a kote y ap bay eksplikasyon sou ogmantasyon nouvo ka kovid 19 yo avèk kijan ke La Mezon Blanch jere pandemi kowonaviris la, se nan kad yon ankèt. Jean Robert Philippe ap di nou plis, li twouve l nan Hyattsville nan eta Maryland. Doktè Anthony Fauci, direktè Enstiti Nasyonal Maladi Alèjik e Enfektyez la, fè depozisyon devan yon komisyon nan Kongrè a k ap ankete sou pandemi kowonaviris la. Depozisyon sa a rive nan moman li sanble pwogrè ki te fèt pou kontwole pwopagasyon viris la sanble ap pèdi pye. Direktè CDC a, Doktè Robert Redfield avèk Amiral Brett Giroir, responsab Health and Human Services, fè depozisyon devan komisyon espesyal Kongrè a. Doktè Fauci deklare gen prèv ki montre yon ogmantasyon nan nouvo ka enfeksyon nan sid Etazini. Direktè Jeneral Òganizasyon Mondyal Lasante a, Tedros Adhanom Ghebreyesus, mande jèn yo pou kontinye obsève mezi baryè yo pou limite pwopagasyon viris la. Direktè rejyonal OMS pou Afrik la, Matshidiso Moeti, fè konnen gen 20 peyi afriken ki rapòte nouvo ka enfeksyon avèk Afrik di Sid nan tèt lis la. Pami lòt peyi yo, nou jwenn Kenya, Madagaskar, Nijerya, Zanbi avèk Zimbabwe. OMS avèti peyi afriken yo pou yo pa kouri soulaje mezi restriksyon yo. Otorite yo nan Nijerya fè konnen yo gen difikilte pou trase kontak ant yon moun ki enfekte avèk yon lòt. Komite Prezidansyèl Espesyal Nijerya sou Kowonaviris la kritike popilasyon an yo di ki refize ede trase gwoup moun ki te an kontak avèk yon moun ki enfekte pou limite pwopagasyon viris la. Yon lòt kote, prezidan brezilyen an, Jair Bolsonaro, ki teste pozitif pou kowonaviris la, gen plis pase 20 jou depi l ap resevwa swen an izolman. Premye dam brezilyen an, Michelle Bolsonaro, teste pozitif tou jedi 30 jiyè a, dapre yon deklarasyon ki soti nan palè prezidansyèl la. Minis syans ak teknoloji brezilyen an, Marcos Pontes, teste pozitif pou kovid 19 la. Sa fè yon total 5 manm kabinè ministeryèl gouvènman brezilyen an ki teste pozitif pou kovid 19 la. Lidè rejyon espanyòl Katalony la avèti jèn yo pou sispann banbòch kolektif yo, sinon otorite yo ap reyenpoze restriksyon sevè sou popilasyon an. Minis Sante Piblik britanik lan Matt Hancock anonse jedi 30 jiyè a 846 nouvo ka enfeksyon. Responsab la anonse yon dezyèm vag kovid 19 la ap vanse sou Lewòp e li enpòtan pou La Grann Bretay pwoteje popilasyon an kont viris la. Eta Florid, ki rapòte yon total 461 000 ka enfeksyon kovid 19 ak 6,600 desè, klase dezyèm dèyè Kalifòni ki li menm genyen 492 000 moun ki enfekte ak 8,965 desè pami eta ameriken yo. Anfen, Amerik Latin nan reprezante globalman rejyon ki gen pi fò ka konfime kovid 19 la, swa plis pase 25 pousan pami plis pase 17 milyon moun ki enfekte sou planèt la, dapre done Johns Hopkins University kolekte. Dapre Pwogram Alimantè Mondyal la, PAM, popilasyon k ap viv ann Ayiti, Gwatemala, Ondiras, Salvadò, menm jan avèk imigran venezuelyen k ap viv nan Kolonbi, Ekwatè avèk Pewou, ebyen y ap kouri pi gwo risk grangou avèk lanmò. Daprè responsab yo, pandemi grangou avèk kovid 19 la dwe rezoud ansanm olye de separeman. PAM deklare li bezwen imedyatman 328 milyon dola pou l kapab sove lavi gwoup ki pi vilnerab k ap viv nan Amerik Latin nan. Jodi a gen plis pase 17 milyon 322 mil moun pandemi kovid 19 la enfekte sou planèt la e plis pase 673 mil 800 pami yo mouri. Brezil klase dezyèm avèk plis pase 2 milyon 610 mil moun ki enfekte e plis pase 91 mil pami yo mouri. End, Larisi, Afrik di Sid, Meksik, Pewou, Chili, Iran ak Lagrann Bretay konplete lis 10 peyi viris la pi afekte sou planèt la. Etazini nan tèt peloton avèk plis pase 4 milyon 495 mil moun viris la enfekte e plis pase 152 mil pami yo mouri, daprè done John Hopkins University pibliye. Depi Hyattsville nan eta Maryland, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik. Mèsi Jean Robert Philippe. Nan lòt nouvèl, tanpèt twopikal Isaias pran fòs pou l tounen yon siklòn pandan li frape Repiblik Dominikèn ak Pòtoriko. Lionel Desmarattes gen detay depi Silver Spring nan eta Maryland. Sant Nasyonal Siklòn Etazini an, ki gen baz li nan Miami, Eta Florid, fè konnen tanpèt twopikal Isaias pran fòs seryezman pou l tounen kounye la yon siklòn. Yon siklòn ki ranmase van k ap deplase avèk yon vitès maksimòm 130 kilomèt alè pandan l ap pase bò kote kèk nan Grann Zantiy yo, pi presizeman nan pati lwès Basen Karayib la. Responsab yo lanse yon avètisman anti-siklòn pou pati nòdwès, sidès avèk santral il Bahamas yo. Anvan sa, kòm yon tanpèt twopikal, Isaias te frape Pòtoriko avèk Repiblik Dominikèn, kote l te koze blakawout avèk glisman teren. Yon avètisman anti-tanpèt twopikal rete an vigè pou kot nò avèk kot sid Repiblik Dominikèn, pou kot nò peyi Dayiti e pou tout zile Turk and Caicos yo, dapre Sant Nasyonal Siklòn Ameriken an. Ajans nouvèl Associated Press, AP, bò kote pa l, te rapòte byen ta nan jounen jedi a ke gwo van pwisan tanpèt twopikal la te frape Pòtoriko, ki jiskaprezan kontinye ap reprann pye anba dega plizyè lòt siklòn avèk tranbleman de tè, sa ki te transfòme anpil ri an rivyè lavalas epi ranvèse pye bwa, poto telefòn avèk kab elektrik. Plis pase 100 000 moun pa gen bon jan dlo pou yo bwè nan Pòtoriko. Daprè ajans AP, 14 pousan nan tou ki te enstale pou fasilite bon fonksyonman telefòn yo tonbe e sekouris yo te oblije kouri al pote asistans bay anpil fanmi pòtorikèn ki pa t vle kite kay yo pou yo t al pran refij nan azil, paske yo te pè pou yo pa t trape maladi kowonaviris la nan refij sa yo. Etazini, eleksyon, pou la premyè fwa, Prezidan Donald Trump eksprime yon dout sou eleksyon pa lapòs la ki, daprè li, ka debouche sou yon eleksyon prezidansyèl chaje ak koken nan dat 3 novanm 2020 an. Nan tweet sa a, Prezidan Donald Trump mande pou ranvwaye eleksyon yo. Pozisyon sa a ki ta vle pou eleksyon yo dewoule lè elektè yo kapab vote kòrèkteman e an tout sekirite. Pawòl sa atire atansyon tout moun atravè lemond e li ateri nan Kongrè a nan moman Sekretè Deta ameriken an Mike Pompeo te twouve l nan yon seyans sou pwopozisyon pou koupe nan bidjè Depatman Deta a. Se Senatè Demokrat Tim Kaine ki balanse kesyon an. You are one of the most highly trained and accomplished lawyers who are part of this administration. Can a president delay a presidential election? Ou se youn nan pi gwo avoka e ki pi kalifye nan administrasyon sa a. Èske yon prezidan kapab ranvwaye yon eleksyon prezidansyèl? In the end, the Department of Justice, others will make that legal determination. We all should want, I know you do too, Senator Kaine, want to make sure we have a Senatè, alafen dè fen, se Depatman Jistis ak lòt otorite k ap gen pou pran desizyon jiridik la. Nou tout ta dwe vle, e mwen kwè nou menm tou, menm jan avè w Senatè Kaine, nou vle sèten ke n ap genyen yon eleksyon ke tout moun ap fè konfyans. Se pa sèlman lib, men yon eleksyon ki gen valè. E deba te kontinye sou dosye a lè senatè demokrat Tom Udall te ajite kesyon sou posiblite pou Prezidan Donald Trump pa ta respekte desizyon ki ta soti nan prezidansyèl yo akoz sistèm pa lapòs la. Sekretè Deta Mike Pompeo te reponn klè pou l di li pa vle spekile sou yon kesyon ki gen menm 15 si ladann, pandan li presize l ap akwoche l li menm ak lalwa e lakonstitisyon. E repibliken Kevin McCarthy, ki se lidè minorite nan Chanm Depite a, enben li kwè ke eleksyon yo dwe dewoule 3 novanm 2020. I understand the president's concern about mail-in voting, which is different than absentee voting. But never in the history of the federal elections have we ever not held an election, and we should go forward with our election. Misye McCarthy eksplike ke li konprann kè sote prezidan nan kesyon vòt pa lapòs la konpare ak vòt avan lè a. Mwen kwè nou dwe avanse nan direksyon eleksyon nou yo. Konsènan vòt pa korespondans la, otorite konsène yo di yo pa okouran ke sa ta dwe gen yon enpak sou sekirite eleksyon yo. E konsènan dat eleksyon yo, prezidan an pa gen okenn pouvwa pou ranvwaye eleksyon yo. Se pito djòb Kongrè a. Yonel Dema te pale avèk nou depi Silver Spring nan eta Maryland. Kounye a n ap fè plas pou Serge François Michel ki pral prezante nou yon ribrik sou syans ak teknoloji. Konpayi yo k ap travay sou teknoloji hologram nan fè konnen sa pwal fè yon revolisyon nan jan biznis yo ak fabrikan pwodui yo eksprime yo pou atire konsomatè. Hologram sa yo, ki byen klere, ap atire gwo foul moun ki vin gade yo e rete paralize devan yo. Si w pako wè ansèy 3D yo, yonn ka vin devan yon magazen tou pre w anvan lontan, tankou Art Stavenka, ki travay pou konpayi Kinomo, ap di nou. Li deja ap ranplase gwo ansèy ki rele billboard yo, ekran LED yo, paske pa te gen yon revolisyon ki fèt nan endistri ansèy nan depi plizyè dizèn lane. Se yon plak mens ki voye limyè ki kreye hologram sa yo. Yo ka mete plizyè plak konsa ki ka travay ansanm pou fè pi gran hologram. Depi plak sa a vire kon toupi, ou pa wè l ankò e ou wè yon hologram. E plak la tèlman vire vit ke je moun pa wè l ap vire. E se bèl imaj hologram sa a moun ka wè. Kinomo, ki gen biwo l nan vil Lond e nan peyi Belarus, se pa sèl konpayi ki fabrike ansèy sa a ke ou ka pwograme. Holograph, ki prezan Ozetazini e an Chin, se yon lòt konpayi ki devlope teknoloji sa a. Kuang Zhu travay pou Holograph. Li pale ak nou nan lang mandaren. Sa p ap pran tan pou nou wè nan chak kalfou nan vil yo jan de ansèy reklam sa yo, tankou nan yon fim syans fiksyon. Nou ka wè ologram 3D sa yo antwòt nan sant dacha yo, nan estasyon tren yo e nan restoran yo. Ted Meng travay tou pou Holograph. Li gen kapasite pou opere anpil ologram nan mond la etan nan yon kontwòl santral. Pri yon plak nenpòt kote nan mond la ant 1000 e jiska 3000 dola, depann de fabrikan an. E pou ekspoze yo deyò, nou ka fè l waterproof, kidonk pou dlo pa ka antre ladan l. E nou ka fè l pou van pa ka fè l anyen, e pou li ka travay nan nenpòt kondisyon anviwònman ekstrèm. Konsa, billboard de dimansyon tankou sa yo ka sede plas yo anvan lontan pou ologram 3 dimansyon yo. Pou Syans ak Teknoloji, mwen menm se Serge François Michel. E se la, medam, madmwazèl e mesye, ke n ap mete fen nan pwogram nan jodi a. Se te yon plezi, kòm dabitid, pou n te sèvi w. Jodi a se 31 jiyè 2020, donk se te dènye soti nou pou semèn nan e pou mwa jiyè a. Nou swete nou deja pase yon bon mwa dout, pase yon bon wikenn. Atansyon pa kapon, mèt kò, veye kò, konsa pou nou kapab wè lendi. Mwen se Jacquelin Belizaire, donk a lendi.